Nou rive nan yon limit kote ke nou ta dwe reflechi, men m wè jiskaprezan se jwe n ap jwe, se ri n ap ri. Jodi a m vle fè nou konprann ke ou menm ki gen karaktè, ou menm ki gen valè, ou menm ki gen bon sans, ki renmen peyi w, ki renmen nasyon ke w fèt la, ou ta dwe panse yon lòt jan. Paske jwèt la gate, nou tèlman gen bagay pou nou fè, nou pa wè ki kote pou nou manyen l. M ap di nou ke lè w ap byen reflechi, lè w se yon moun avize, menm si se moun ki gen plis valè pou ou a ki fè yon bagay ki pa bon, fò w pa pè avèk respè pou w di l non l pa bon, men kòman l te dwe fè l pou mete l nan limyè. Fò w di l non l pa bon, kèlkeswa kote l ye a, pa kite l. Paske si w kite l ou tolere l, non sèlman l ap vin fè toujou ki dwòl, e Lè yon lòt moun vin fè, ou pral pa ka di l non. Paske w te kite moun pa w la fè bagay la nenpòt kòman. Ou pa nan espri de pati pou pèsòn. Ou pa nan pasyalite pou pèsòn lè l fè yon bagay ki pa bon. Ayiti nan sitiyasyon la a, se twòp tolerans, twòp kesyon de depi se tèl moun pa m oubyen se tèl kandida m ki fè l oubyen moun pa m nan ki fè tèl bagay, nou ret n ap gade sa konsa. Jodi a kòman w ta vle Menm gouvènman an plas la pa genyen vyou ke bandi genyen jodi a. E si bandi yo vin popilè konsa, kiyès ki fè yo popilè? Eske se pa pouvwa an plas la k koz sa? Nou pa gen dout sou li. Wi, se yo k koz sa. Eske se opozisyon k koz sa? Nou pa gen dout sou sa. Wi, se opozisyon an menm ki franchi sou menm koulwa avèk pouvwa an plas la, paske chak mesye yo ki te genyen, e chak, m ta di, ni opozisyon ni pouvwa, yo tout te gen reprezantan yo nan paleman an. Se ansanm de palemantè bandi sa yo ki finansye, yo chak gen gwoup gang pa yo ki mete bandi tribò pa bò nan peyi a, kounye a ka a vin egzajere, boujwa a vin antre tou, paske se boujwa k ap finanse yo, boujwa a vin antre nan lojik la, yo chak gen klan, kounye a, bay gate nèt. Gen nan yo, se pa yo ki te konn met zam nan men yo. Paske zam yo te la deja, men yo vin ogmante, yo modènize yo, vin gen plis zam. Lapolis pa genyen grenad, bandi gen grenad. Kote yo jwenn yo achte? Ti mouda chire ka achte grenad? Jodi a, pa gon lidè ni nan sa k nan opozisyon, ni nan pouvwa an plas, ki gen popilarite bandi genyen. Depi bandi yo online, oubyen yo live, an verite, ou mèt te pran chèf leta a, ou mèt te pran chèf pati 57 kandida opozisyon divize, sibdivize a, paske se yon opozisyon, yon opozisyon sab nan larivyè, ke nou wè, pase pa gen antant, depi avan monte chèf leta a, y ap fè toyiboyi, fè manifestasyon, kraze peyi, boule tank gaz, koupe poto elektrik, lòk peyi, tchwe moun, fè bandi, yo youn pa ka voye yon grenn moun ale. Sa a tris. Nou fon vye konba, nou kraze Ayiti. Antouka mesye, n ap jwenn replik yo. Se nòmal pou enflasyon an monte, se nòmal pou manje chè, pou anyen pa ka fèt. Twazyèm gwoupman ki koz Ayiti nan eta l ye avèk tout bandi sa yo, tout valè sa yo, se bandi ki gen valè jodi a, se medya a, medya sitou, medya ki gen radyo, stasyon radyo ki genyen plis ekout, plis view yo, se yo menm ki met bandi yo an valè. Yo met bandi yo an valè, se pa entèvyou y al chèche. Se ancheri y ap ancheri bandi yo. Ti bebe mouri sa pa fè, sa pa enpòtan pou yo, yo pa pale sou sa 2 fwa. Gran kad mouri, yo pa pale sou sa 2 fwa. Jounalis disparèt, yo pa pale sou sa, paske yo pa gen enpòtans pou yo. Men se bandi, paske se lè yo pale de bandi, yo jwenn laboujwazi finansye yo, yo jwenn moun ki pa renmen Ayiti k ap finanse yo, ki nan lide yo rayi pouvwa pou yo kapab toujou rich, pou yo kapab toujou dominan, pou ke moun ki nan katye popilè, mas la, pou yo toujou rete nan mizè, pou pitit yo toujou ap kouri, vwayaje tribò pa bò nan tout ti peyi nan Amerik Latin nan, pral dè lavi. Yo menm, pitit yo byen lwen pral etidye, fè doktora, etidye diplomasi, fè tout lòt bagay pou vin kontinye kenbe pèp sa nan mizè. Èske se pou sa Desalin, li te bay nasyon sa libète? Èske se pou sa Tousen te goumen? Èske se pou sa Kapral Amò, yo menm, yo te batay? Jodi a, ou sezi wè yon nèg li entèlektyèl, nèg la fòme, nèg la nan inivèsite. Nèg la pran tout fòmasyon serye ki genyen, li chita, l ap bay yon nèg ki pa al lekòl, ki chwazi kenbe zam pou tchwe moun, tchwe nenpòt moun ki son valè nan peyi a, se yo nèg yo bay valè jodi a. Èske jounalis yo pa okouran? Je pèp la pa kale? Jiska prezan ou pa janm ka wè. Depi bandi yo live, tout moun branche, tout moun bagay. Ou sezi ou wè se bandi ki gen tout popilarite pou fè tout yon seri de bagay jodi a k ap simen latèrè, mesye yo pè, kòmsi y ap achte dèyè yo, y ap achte tèt yo, ebyen, radyo ap toujou egziste, Ayiti mèt kraze, bandi mèt dirije. Kounye a se bandi ki prezidan. Tout medya k ap bay bandi valè yo. W ap sezi wè sa. Yo p ap bay sa enpòtans. Paske tout sa ki bon yo, yo bafre yo. Moun k ap gade l p ap janm pote enpòtans avèk sa. Paske se pa mesye X, se pa mesye Y k ap pale. Men m konnen yon jou kou jodi a n ap gen pou nou wè, paske videyo sa l p ap elimine, l ap la pou l nan fyèf nou pou nou wè. Se nou menm pèp la ankò, ni sila yo ki tribò pa bò, ki mete enpòtans avèk sa bandi ap fè nan peyi a ki koz peyi a nan eta l ye a, donk son peyi ki pap janm gen lapè paske nou pa met tèt nou ansanm pou nou di non nou pa dakò tout bandi sa yo tout zam sa yo ap rantre tout jounen chak jou ou tande senmak kounye a pil kadafi pil bereta pil mitrayèt pil mitrayèz ap rantre ou pa janm konn sous yo pa janm gen yon bon ankèt ki mennen pou konnen depi Etazini ki kote yo soti. Si ameriken ladann pou nou ou byen si l pa ladann, si l konplis ou byen pou n konnen kote n kanpe. Donk, sa n ap pran an, se nou k fabrike l ankò. Ni medya, tout moun k ap pale, k ap sesi, se lotbò. Yo pa janm fè yon remak. Yo kite e bourik la ap bat makout la. Ebyen mesye, peyi nou nan men nou, gon Bondye k ap gade. Pa bliye Bondye gen moun k ap sèvi l nan peyi a. Lè nou fin fè tout bagay sa yo, bat chen an tann mèt li. A bon entendeur salut.